Byenvini sou Sak Talk Show, Mighty Promo, Mèt a Konpa, nou kwè ke li abitye fè l e li fè l. Jodi an la, ebyen tout moun ap fete, ap fete 1 milyon. Si nou ta vire premye moun nou wè ki rale chanpay lan, ki fete milyon an, Tati Vovo, e tou ansanm avèk yon nouvo challenge. E Mazora rouvri chanpay lan, ebyen pou fete ansanm avèk mizik sa ki se Foli Renmen. Foli Renmen, aprè 2 jou, ebyen rive a 1 milyon. E pandan ke n ap pale ansanm avè w lan la, ebyen l ap monte. Èske batay lan li fini? Non, batay lan li poko fini. E nou pral di w ki lòt bagay ke w pral fè. Tande wi, nou pral di w ki lòt bagay ke w pral fè. Nou pa t vle pou fokis, ebyen pou retire w sou fokis milyon an, ebyen milyon an fèt nan 2 jou, ebyen ou gen lòt travay pou al fè toujou. Èske nou pa bezwen plis milyon? Wi, nou bezwen plis milyon. W ap kontinye fè menm travay yo, menm tip de estrateji yo, ebyen pou nou rive nan plis milyon. Anvan lendi, ebyen pou n ta pase a 2 oubyen 3 milyon, ebyen sa t ap yon rekò. Èske w prè pou fè sa? Nou kwè ke w ka fè sa. Pa bliye ou sou Sak Talk Show. Ann ale la. Nou pral salye kèlke moun. Nou pral salye kèlke moun. An nou salye Mazora, e Gogo, an nou salye Master Nine, e Sè Sylvie, an nou salye Besti, n ap salye w, e n ap salye tout, tout, tout zanmi, ebyen, k ap sipòte duo a, ebyen, jodi an la ki fè nou tout nèt ap fete. Nou tout ap fete. Nou tout ap fete pou yon pwodui, yon pwodui ki bon, nou tout ap fete pou yon pwodui ki rive sou tout moun, nou tout ap fete pou yon pwodui, ebyen, moun nou pa t panse ke nou t ap jwenn otou de pwodui an, ebyen, nou jwenn yo anndan pwodui an. Lè n ap di, n ap pran Natacha, e w ap pran, e ki lòt ankò, n ap pran yon pakèt bann ke nou pa t kwè ke w ta pral jwenn anndan pwodui an, ke w jwenn ki apresye pwodui an. Nou pa ale otou de emosyon pou nou pral di konsa ke se emosyon k voye yo oubyen gen pwoblèm a lòt moun ke yo t ap sipòte ke yo, ki pèmèt sa. Nou pa kouri di sa anndan Sak Talk Show. Nou senpleman di konsa ke, ebyen, nou di w byenvini anndan kay lan. Menm kote an, ebyen, gen distans ki dwe pran, distans yo sipoze toujou pran. Ebyen, distans yo dwe pran avèk lòd ansanm avèk respè, ebyen, paske Kadi Squad yo, yo pa nan joure moun, yo pa nan di koze sou moun, men yo senpleman yo la pou lè atis lan li sot yon pwodui, ebyen yo menm pou yo fè pwodui an rive nan destinasyon l. Se sa, ebyen yo la pou yo fè. Jodi an la a, w ap swiv, ebyen nou sou lòt chanèl lan ki se Sak Talk Show. Se la ke n ap ye, pa vle di ou p ap jwenn nou, ebyen sou Mighty Promo, n ap tann pou chanèl lan, ebyen kisa Google, YouTube ap di ansanm avè l, apre sa pou nou retounen sou li. Men pou kounye a la, ebyen w ap jwenn podcast nou yo anndan la, ebyen se share l avèk yon lòt zanmi, fè yo konnen men ki kote, ebyen Mighty Promo li travèse, se sou Sak Talk Show, ebyen nou ye. Ann ale la, nou pa konnen kòman nèg yo pral retarget nou ankò, paske yo santi podcast nou yo se yon pwoblèm pou yo anndan kominote ayisyen, anndan medya ayisyen an. Nou pa konnen kisa ke yo pral fè, men n ap toujou la. Yo atake nou isit, atake nou lòt bò, epi n ap kanpe la. Ann ale. Chanèl sa a se yon chanèl tou, an nou di w sa, ke se yon chanèl ke nou te konn fè yon seri de videyo pou montre moun kòman pou yo itilize software, yon seri de lòt bagay ankò. Men se pa, an nou di w sa, e pa premye fwa ke n ap pèdi chanèl. E premye moun ki pral fè nou pèdi yon chanèl se Carel. Nou te pèdi chanèl sa prèske a nenpòt 12 mil moun ke nou te pèdi chanèl sa. Se pa premye nèg yo k ap ripòte nou. Men senpleman, n ap lite paske tout sa k bon, ebyen, w ap jwenn atak la. Se sa k fè ou wè Duo Bedjine Kadilak lan, ebyen, w ap jwenn tout atak pasi pala sa yo. Se sa k fè w ap jwenn yo, paske nou gon kominote, depi yo wè w ap fè yon lòt bagay ki pa nan enterè yo, ebyen, y ap target ou jiska finisman. E gen de fwa tou, yo sitèlman target ou nenpòt jan, yo konn menm al limen balèn dèyè w tou, ebyen pou yo target ou nan yon lòt fason. Paske gen anpil nèg yo wè la, nèg yo mechan anpil. Ann ale, yon mizik, ebyen nou pral bezwen pou fè lòt bagay. Paske egzijans Mighty Promo yo e Mèt a Konpa Sak Talk Show, yo toujou, yo toujou, yo toujou ale lwen. Nou pral bezwen pou fè yon bagay. Ou konnen ou fin fè milyon an, nou gen yon bagay ke w ka fè. Mizik lan, li sou Spotify. Nou pral di w ki, nou pral, nan jou yo la ret tann nou, nou pral di w tout kote ke w ap jwenn mizik yo. Nou pral di w tout kote. Sa yo menm yo pa konnen, ebyen nou menm nou pral di w tout kote. Petèt yo ka tou pran poul sou sa tou, men nou pral di w tout kote, ebyen mizik lan, li fè aparisyon l, gen kote w ap bezwen pou w peye pou w ka gen aksè ansanm avè l, eskize nou, men gen kote, ebyen, w ap jwenn li pou w kapab streaming mizik lan. Pa egzanp, gen ou gen dwa di konsa ke bon, m pa pral moute sou YouTube pou m al streaming li, men ou ka streaming li lòt kote. Tout streaming sa yo, ebyen, y ap kontwole. Tande wi, tout streaming sa yo, y ap kontwole. Sa vle di nenpòt kote ke ou streaming mizik lan, ebyen, l ap kontwole. Men, an nou ale la. Nou pral bezwen sa k rele konsomasyon an. W ap di konsa ke bon, se yon sèl grenn mizik ke Bedjine sòti, èske videyo a, se senpleman sou YouTube ke videyo an ye, èske w ap ka achte mizik lan? Wi, ou ka achte mizik lan. Ou ka achte yon sèl grenn mizik lan. Ou ka antre anndan iTunes, ebyen w achte mizik lan, w al konsome mizik lan. Konsomasyon, li enpòtan. Si w al fè sa, nou kwè, ebyen, ou kapab wè nan jou yo k ap vini la, ebyen, Bedjine, yon sèl grenn mizik lan, li nimewo 1 nan iTunes. Tande wi. Yon sèl grenn mizik lan, ou ka wè li nimewo 1 nan iTunes. Men pou l nimewo 1 nan iTunes, ebyen, ou gen yon bagay pou fè. Ebyen, se konsomasyon, ebyen, ou pral fè. Ou pral konsome mizik lan. Nou pa konnen konbyen, èske se yon dola w ap jwenn li? Nou pa konnen si se 2 dola ke w ap jwenn li, se yon sèl grenn mizik li ye. Men w ap mete l anndan playlist ou. Ret tann lè albòm nan fini, ebyen, pou lè albòm nan, si l ap pre-order oubyen kòman l ap ye, ebyen, ou menm pou w achte l. Men kounya la, ebyen, ou ka fè mirak. Ou ka fè mirak anndan HMI la, ou ka fè mirak. Ebyen, se al achte grenn mizik lan anndan iTunes, al konsome l, ebyen konsomasyon an pral pèmèt yon sèl grenn mizik lan ki sòti an la, tan albòm nan poko sòti, ebyen atis lan ka jere iTunes nan, li ka kenbe iTunes nan nan dan. Si w ta fè sa, se yon gwo mirak li t ap ye. Si w ta fè l, se yon gwo mirak ke l t ap ye, si w ta fè sa, ebyen pou yon atis sòti yon sèl grenn mizik, ebyen pou grenn mizik sa, otou de konsomasyon, li kenbe iTunes nan dan, ebyen nou kwè, ebyen se ta, an nou di, èske nou ta va di se premye atis ki fè l nan mond lan, nou te gen dwa deklare l tou. Oubyen otil ke nou ta fè yon deep rechèch. Tande sa ke nou di w lan wi, se pa yon rechèch non, until ke nou ta fè yon deep rechèch pou nou ta jwenn ki lòt atis ki fè l nan mond lan deja. Men si w ta gen aksè, ebyen jodi a la pou w ta rale kredi kat ou, antre anndan iTunes nan, ebyen achte grenn mizik lan, mete l nan playlist ou, ebyen la a ou t ap pèmèt ke atis lan ta pral dòmi sou iTunes la. Nou chonje byen sa k te fèt anndan albòm Misyon Akonpli an. Atis la te kanpe sou iTunes nan an dan di, e tout lòt atis nan mond lan t ap mande ki kote l ye, ki kote l ye, ki kote l ye. E se sa k fè, ebyen, ou jwenn e ke Kadilak te resevwa plak iTunes nan. Èske se tout atis ayisyen yo la k resevwa plak sa a? Non. Sa vle di fòk gen yon nonb de vant, ebyen, yon nonb de konsomasyon, ebyen, pou resevwa plak sa ke w wè, ebyen, Kadilak li menm, li resevwa nan men iTunes nan. Pa bliye, se nou menm k ap pale. Se nou menm k ap pale, e pa lòt yo. Sa vle di, jodi an la, si w al achte grenn mizik lan, w al achte grenn mizik lan, ebyen, e konbyen grenn mizik lan ap vann, li pa menm, m pa kwè w ap jwenn li 10 dola. Sa vle di w al achte yon grenn mizik lan, ebyen, yon grenn mizik lan, ebyen, valè de vant ki fèt yo, ebyen, mizik lan pral pran plas li nan iTunes. Pran plas li nan iTunes, se jere top 10 iTunes nan. Se jere top 100 iTunes nan. Se jere l, ebyen, la ou kapab, nou kwè ke w kapab fè l. Ou ka fè l a yon grenn mizik lan, ou ka fè l. Nou konnen w ka fè l. Nou konnen w ka fè l. Tande byen, nou sot pale w de 1 milyon ke w fè, e jodi an la, ebyen, kote Sak Talk Show li menm, li mande w a konsomasyon yon grenn mizik. Tande wi. Li mande w a konsomasyon yon grenn mizik. A konsomasyon yon grenn mizik, ebyen, se vin kanpe nan tèt iTunes nan an dan di, ebyen, vin kanpe nan tèt iTunes nan an dan di, ebyen, pou iTunes li menm li deklare se premye fwa, ebyen, ke l jwenn yon atis ki soti yon single, ebyen, ki kanpe nan tèt li. Tande wi. Ki kanpe nan tèt li. Ou di konsa ke bon, kisa w t ap tann depi sou premye fwa ke l sòti an? Ebyen, poukisa? Ebyen, nou pa t di w pou w al fè sa. Ebyen, nou konnen egzijans milyon an, ebyen, nou t ap jere milyon an, ebyen, jodi a la, ebyen, milyon an, li fèt, ebyen, nou di w konsa ke ann ale a tèm de konsomasyon. Li pa twò ta. Ou pral di konsa ke aprè 3 jou, èske iTunes pral ka pran mizik sa, ebyen, pou l voye l nimewo 1, pou l voye l kanpe anndan la? Wi, l ap kapab pran l pou l voye l kanpe anndan la, depi l wè, ebyen, konsomasyon an, ebyen, ke l fèt. Depi l wè konsomasyon an, ke l fèt. Depi l wè l fèt, ebyen li pral fè l. Se pa fè n ap mande tout Kadi Squad yo, si w ka antre pou achte grenn mizik lan, mete l nan playlist iTunes nou, eskize nou, ebyen li t ap reyèlman bon pou atis lan e tou li t ap reyèlman bon pou endistri an ki se HMI lan. Paske, tande byen wi, nou di w konsa ke nou pa konnen, li gen dwa fèt deja. Nou di w li gen dwa fèt deja, nan tout atis ki gen nan mond lan, ebyen li gen dwa fèt deja. Men nou di w, nou ta pral, si sa fèt, ebyen nou ta pral fè yon deep rechèch, ebyen pou nou kapab jwenn konbyen atis nan mond lan, ebyen ki arive, ebyen nan yon grenn single, yon single mizik, ebyen ki rive otou de konsomasyon ki vann, ki ka menm fè billboard menm. Ki ka menm fè billboard menm a yon sèl grenn mizik la. Sa vle di, jodi an la, nou menm anndan Sak Talk Show, Mighty Promo Mèt a Konpa, ebyen nou di w konsa ke ou gon travay pou w fè. Ou gon travay pou w fè. Nou, pandan ke n ap pale w de konsomasyon, e tou n ap pale w de streaming mizik lan. Streaming mizik lan, gen plizyè kote ke w kapab streaming mizik lan. Ebyen, gen kote pou achte mizik lan, nou sot ba w kote pou achte mizik lan. Anndan iTunes, ebyen la, ou ka al achte mizik lan, e si w gen Audiomack tou, ou ka achte l anndan Audiomack, paske Audiomack, ebyen, li vann, ou ka achte mizik lan pa yon grenn mizik la anndan Audiomack. An nou ale la, o nivo de streaming lan, o nivo de streaming, ebyen, ou pral fè yon gwo travay. Pou anpil moun, yo abitye ansanm avèk sa k rele Spotify lan. Ebyen, ou pral antre anndan Spotify, ebyen, ou pral streaming mizik lan. Pou ou menm ki gen Amazon Prime, ebyen la, ou pral antre anndan Amazon Music lan, ebyen, ou pral streaming mizik lan. Tande byen, se Sak Talk Show k ap pale. E pa lòt yo k ap pale. Lòt yo la pou yo pase flyer senpleman. E pa lòt yo k ap pale. Yo pa konn sa k rele pwomosyon an, yo pa konn kòman pou yo fè l. Men nou menm anndan Sak Talk Show, Mighty Promo Mèt a Konpa, nou senpleman di w, ebyen, kote ke w ap jwenn pou w kapab streaming mizik lan, e gen plis kote toujou. Si w ta di w ap pran Deezer, e m kwè ke w ap jwenn mizik la nan Pandora, w ap jwenn li tou nan iHeart Radio, yon pakèt bann lòt kote ankò, ebyen, w ap jwenn, ebyen, mizik lan, ebyen, li sou platfòm sa yo. E nou gon lis, yon lis pou nou ba ou nan jou yo la, ebyen, n ap ba w lis nan tout kote, ebyen, tout aplikasyon ke w kapab download nan telefòn ou, ebyen, pou streaming mizik lan, pou tande mizik lan. Gen kote, gen platfòm yo, ebyen, y ap mande w pou peye chak mwa pou li, e si w pran premium package, ebyen, e Spotify lan, ebyen, li pi bon toujou pou atis lan, lè w genyen premium package lan. Li pi bon pou ou. Sa vle di, jodi a la, ebyen, n ap di w, ou gen, nou ba w de travay pou fè, ebyen, premye travay ke nou ba w pou fè an, aprè milyon an, ebyen, se konsomasyon. Dezyèm travay ke nou ba w pou fè aprè milyon an, ebyen, se streaming mizik lan. E nou di w ki kote ke w kapab streaming li, sa k pi popilè pou ou, ke w abitye tande. Sa k pi popilè pou ou ke w abitye tande, Spotify, YouTube Music, YouTube, e lòt kote ankò tou. Ebyen, ou menm ki gen iTunes nan, lè w achte mizik lan, anndan iTunes nan, ebyen, ou kapab streaming mizik lan anndan iTunes. Sa se tout kote, ebyen, ou kapab streaming. Si w vle, si w gen Pandora tou, ou ka fè l anndan Pandora. Si w gen iHeart Radio, ou ka fè l anndan iHeart Radio. Sa vle di se yon pakèt kote, ebyen, ou kapab, ann di, pran mizik lan nan telefòn ou, nan travay, ebyen, pou streaming mizik lan, pou tande mizik lan. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Ou menm ki fèk jwenn nou, abòne sou chanèl sa, paske anndan la, nou pote anpil enfòmasyon. Nou pote leson tou otou de software e lòt ankò. Ebyen, navige anndan chanèl lan pou wè kisa ke nou gen anndan l, kisa ke nou pote anndan l. Pandan w ap fete milyon, ebyen, nou menm anndan Sak Talk Show, Mighty Promo Mèt a Konpa, ebyen, nou ba w egzijans kisa pou w al fè. Ou nou ba w de bagay, mete l ekri yo, ebyen, se premye bagay lan, se achte mizik lan, dezyèm nan, ebyen, se streaming mizik lan. E nou ba w ki kote, ebyen, pou w al streaming mizik lan, ki kote pou w al achte mizik lan. An nou reba ou l ankò, avan ke nou fini. Nou di w konsa ke ou prale anndan iTunes, ou pral achte mizik lan pou konsome l. E lòt kote ke ou kapab konsome mizik lan ankò, se anndan Audiomack. E pou streaming mizik lan, ou pou sa k pi popilè yo, ebyen, se Spotify e Amazon Music, si w gen Prime, si w se yon Prime member anndan Amazon, e lòt kote ankò tou, se Pandora e iHeart Radio, yon bann lòt ankò, ebyen, ke w kapab ann di streaming mizik lan, e anndan YouTube, YouTube Music, ke w kapab streaming mizik lan. Nou ba w tout kote sa yo, nou kwè nou gen plis toujou. Nou gen plis, nou kwè li plis ke nenpòt 60 a a 70 kote, ebyen ke w ap jwenn mizik lan, lè mizik lan li distribiye, ebyen w ap jwenn li. Nou menm, se nou k ka pote yo ba ou. Se nou k ka di w kibò ke w ap jwenn li. Nan jou yo la, ebyen nan lòt podcast, tann nou, ebyen n ap di w tout kote ke w ap jwenn mizik lan, ke w kapab streaming li, e nou di w gen kote, ebyen k ap mande w pou peye, e gen tout kote, gen kote, ebyen ki gratis pou streaming. Men o nivo de Spotify, ebyen si w bezwen premium package lan, ebyen t ap pi bon pou streaming atis lan anndan premium package lan. Pa bliye, mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou, abòne, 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 share l a yon lòt zanmi, fè yo konnen ki kote ke nou ye kounye a la. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Bye bye.